Eh, madanm, dekonde madanm, dekonde madanm, m gen lontan m pa fè yon kraze madanm, depi lè m sot andeyò madanm. Fout ou deyò! Se pa pou dat, cheri m ap panse ak ou. Se pa pou, mezanmi, ay sa ou sal wi. Se pa pou dat, mezanmi, m bliye chan. Hii, ala de koze papa. Anmwey, ala kay sal papa. Se pa pou dat. Sa w talè, sa w vin chèche la a? Bale m ap bale wi, Cheri, èske se ou menm ki ba l dwa vin antre anndan chanm mwen vin bale a? E non cheri, sa pa enposib. Bon, se yon moun menm jan avè nou li ye. M pa wè ki pwoblèm ki gen si l rantre nan chanm lan. Kòman, kòman se nan chanm mwen pou l antre a? Li pa konnen se galri a, se deyò a ki pou li? Men ki sa l gen cheri, pa ka antre? Parking lan pou li, la pa pou li. Men cheri, se yon moun menm jan avè nou li ye, sa pa anyen. M pa bezwen fè kout san pou sa. Chanm mwen rete chanm mwen. Wi, m ka konprann, men pandan se travay l ap travay. Ah, kote m ap dòmi an? Pwòpte m ap pwòpte wi madanm. M pa ba w dwa antre la. Travay travay ou, travay travay ou. Tout kote w jwenn, kote w wè ki sal, travay travay ou. Ah, li mèt travay. Mwen menm m pa asèpte l antre anndan chanm mwen. Ok madanm, ok madanm. Ok, èske kòmsi w pral netwaye chanm nan? Si l ap fè travay la pou ou cheri, m wè se yon bèl bagay li ye, ou konprann sa m di w la? Si moun nan kòmsi l ap netwaye chanm nan pou ou, e ou ki ta pral fè l, ou konprann? M pa vle sa. Men m pa wè kòmsi, èske sa gentan deranje w la? Li pa ka antre nan chanm mwen, chanm mwen rete chanm mwen. Chanm mwen rete pèsonèl. Li pa ka vin nan chanm mwen pou l ap vin netwaye. Kòm sa l vin chèche la, e deyò pou li. Ok, m ap jere sa, ou pa bezwen pale cheri, m ap jere sa. M ta swete sa. M ap jere sa. Tout jounen sa w pale anpil. E pa pale anpil non. M pa gen rezon. Waw, ou wè cheri nan nan fè m pale anpil la jeran la ou fè lè a pase sou mwen la, yon mwen ki lè li la pase fò m al travay. Men talè cheri, e vye kraze m te mande w yèswa a? Men non cheri ban mwen sa fè kòman 3 jou wi, sa fè 3 jou m ba w kraze sa vle di kounye a ou gentan bezwen kraze ankò? Sa 3 jou a te ye? Oh kòman sa? Oh! Ah sa vle di vire tounen se pou m mare do w, vire tounen se pou m mare do w? Ou panse m ap gen kouraj pou m travay? Sa fè 3 jou wi. Kòman w ap gen kouraj pou travay lè w pa manje? 3 jou sa gentan gen depi m ba w kraze kounye a jodi ankò pou m gentan ba w kraze ankò cheri. Men e sa nou te pale, ou te di m konsa e kon w leve maten an w ap ban mwen li, sa w te di? Men non, sa se ou ki gentan fè lè a pase la, nan pale ansanm ak jeran la, ou gentan fè lè a pase la. Lè a gentan rive, m te ka ba w kraze a wi men lè a gentan rive. Fò m al travay. Fò w al travay. Fò m al travay cheri paske lajan enpòtan nan yon relasyon. Mwen kounya la depi nou pran yon fanm nou mete l anndan yon vye bout chanm kay, nou ba l yon vye bout, nou fè yon vye bout chanm kay pou li, nou ba l machin, nou ba l manje, sa vle di se li menm ki, e sa, se sa l merite. Men non cheri ki pwoblèm ki gen nan sa? Se sa l merite. M gen dwa kòmsi pa ka kraze w dri men depi w kòmsi. Chak jou m ap di w sa, mwen di w se pa bay fi a lajan, se pa ba l manje, se pa ba l kay, se pa ba l machin, se pa yo ki enpòtan, mwen di w sa. Cheri, ban m di w yon bagay, lè m vini n a jere sa, lè m vini n a jere sa, paske lè a gentan rive, ban m al travay. Ban m al travay. Wi, lè a gentan rive paske fò m rive nan travay la alè, ou konprann? Enben kou w sot travay w ap ban mwen l? Wi, lè m vini, lè m vini m ap jere w, m ap fè kè w kontan. M ta swete sa. M ap fè kè w kontan, cheri. Ok. Patwon, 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 patwon! Sa k pase, sa k pase? Madanm nan di yon bèl bagay vre. Li di yon bon bagay vre. Kòman l di yon? Sa k rantre nan afè a moun ou menm? Non, patwon, patwon, se yon gwo bagay li di. Fòk ou ba l kraze l detanzantan. Ki wòl m ba w jere la? Apre sa, y ap jwe nan tchaka w, patwon. Wi, men ki wòl m ba w jere la? Non, patwon, se yon gwo pawòl li di mwen, se yon konsèy m ba ou, patwon. Tande, tande. Ki wòl m ba w jere la? E pa wòl jeran w ye la? E pa jeran w ye? Wòl jeran, men se yon gwo bagay madanm nan di. Men ki dwa w ap rantre bouch ou nan relasyon m? Patwon, m eskize, men se yon gwo bagay li di wi, patwon. Bon, fè l pou mwen. W ap kraze pou mwen? Oh non patwon, m pa di sa, m pa di sa patwon. Non, non, jan w vin rantre de pye w nan relasyon sa. Non, se yon konsèy, yon konsèy wi, yon konsèy. E pa yon gen, non, alèz ou twò alèz. De bal ou bezwen nan bounda w. Ok patwon, ok patwon. Alèz ou twò alèz. Wi, m te di w sa. M te di w sa, oh kite l netwaye chanm. Epi tou sa l t ap fè anndan douch la. Mwen m panse l soti deyò. Sa l ap chèche anndan douch la, li t ap kache, li t ap tande sa n ap di. M te di w sa. M ap jere sa, lè m vini tande m al travay. M pa t di w sa. M ap jere sa, e frekan e twò frekan. Ou mèt poze w tande, m ap jere sa. M pa kab pale avèk mari m pou jeran an sot kote l soti l vin foure bouch ladan l. Tizo! Lè di l madanm. Vin pale w. Men mwen madanm. Jan m gade w la, ou pa landjèz? Non, non, mwen m pa tripòt non, m pa tripòt non, m pa landjèz non. Kòman fè m ap pale avèk mari m, ou kache dèyè rido a w ap tande sa m ap di a? Non madanm, se verite m bay wi, verite m bay pou ou wi, verite. Èske w te sipoze antre nan sa? Sa regade w? Non, verite madanm, verite, verite, verite. Men, depi w wè ou sot andeyò konsa tou sal, se pa anyen non, tèlman lang yo long. Non, lang mwen pa long non, m pa tripòt non, tèlman m ka make l nan mi, m ka ekri nan mi. Kòman w ka make l nan mi an? Pandansetan, si w wè m avèk yon moun, w ap di mari m sa? Non madanm, non, non, m pa. Bon, ou di w ap make l nan mi, w ap vin di sa? Non, sa vle di m pa tripòt, men m ka ekri nan mi, m ka. Kòman w ka ekri l nan mi? An non madanm, ban m esplike w. Sa vle di si toutfwa ke ou gen yon lòt nèg, m ka ekri l nan mi, epi si pou yo ka wè si w gen pye lejè. Kòman? Kòman pou yo ka wè m gen pye lejè a? Wi madanm, madanm, m pa landjèz non. Ah, e pa landjèz li ye? Non madanm, li pa landjèz non. Sa vle di m ka ekri l nan mi si tout moun wè l ya pou yo konn si w gen pye lejè. Men m pa landjèz non. Sa vle di si 50 moun vin lakay mwen w ap ekri l nan yon mi tou? M pa landjèz non madanm, e pa sa m di non madanm. Sèlman Ale, ale, yo ka wè l nan mi an. Ale. Ok madanm. Ban m rele moun sa. Alo? Alo? Kijan w ye zanmi m? Pitit m la wi, ban m di w non. Mari m nan tèlman ban m ratman nan relasyon sa, mwen pa ka konnen si se yon lòt fi l genyen non. Èske ou ka rive wè m lakay la? Ah ok dakò pa gen pwoblèm. Gade, m ap vin lakay ou a wi men m pap nan frape pòt la non, sèlman m ap tou ouvè pòt la m antre. Men mari w pa la? Wi mari m nan ap gouye, l al travay. Ah ben ok, pa gen danje. Si mari w pa la, pa gen pwoblèm. Men, lè w ap vin lakay mwen fè pridan paske gon je w la gade. Sa nèg sa tèlman landjèz la sa w pa konnen lè w ap antre e mwen k pral ouvri pou ou wi. Ah ben ok dakò. Kèt! M bliye bous mwen wi menn. M pa madanm mwen pran tout kòb ki te nan bous la non paske manzè pa konn fè jesyon menn. Manzè t ap di m anvi m la pou bay kòb manzè. M gentan konnen pap bay nan bous la menm non menn. Kèt! Manzè pa moun ki konn fè jesyon, l ap pran tout kòb la vre. Lè m rive sa m jwenn ladan m aprann. M al pran dèt bous mwen. Ey fout! Matant, matant, m tande yon moun frape nan pòt la wi. Landjèz ale kò la. Mèd. Antre non baz. Baz la pa t ap vin ankò wi. Oh, ou konnen deja mwen, kijan w ye? M la, chita non. Kòman w ye menm? Anben, nou la, ou konnen. Ki koze? E kòman w ye menm? Ah, m la, m poze m. E kòman w ye? Ah, mari m fè m, mari m ap ban m ratman nan relasyon an. Ou pa janm pa nan ratman avè mari w nan relasyon menm. De koze. Mari m pa gen tan pou mwen. Kòman l pa gen tan pou ou a? Sa ka rive l ka nan travay, just li antre ta. Ah! E travay la ki pran tout tan m. Ou vin la, m rele w la, ou konnen m gen mari m, m wè w ap kanpe sesi w pale anpil. Mwen, ban m di w, se yon vye kraze m bezwen la wi. Oh, e pou sa w te rele m menm? Mwen m pa t vin la pou afè kraze non, mwen m te vin la pou bagay serye. Ki bagay serye sa? W pa konnen m gen mari m, m bezwen pase w anvi. Paske sa fè lontan m ap pale ansanm avè w, ou pa t vle m vin bay se kòm ou di se yon vye kraze, mwen m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, m ap pran l. Men se pou serye m te vini, m pa gen pwoblèm. Non, m pa vin bay serye. Ou konnen m gen mari, se yon vye kraze m bezwen nan men w la pitit. Ti bay sa w sou la pitit, se yon vye kraze m di w m bezwen anvan mari m parèt la. Mwen m tou pare, depi w te di m sa m te gentan. M te gentan bagay lontan depi w te di m sa. Ah, mayo, m pa retire mayo m non papa. M prese papa. M pa gen chwa la menm. Non. Madam, dekonde madam, nou pral fè krèy. M gen lontan, depi lè m sot andeyò a m pran Alcide nan senti m, li pa janm soti. Dekonde. Pran lekòl la. la, soumoun, fout ou deyò. Soumoun, mesye. Deyò! Soumoun. Bon, men kote w soti avè ti gason sa? Sa m konnen? E pa soumoun li soumoun konsa. M pa t gentan di w sa. Pa gen chwa la, pa gen chwa. M pa nan bode, m pa nan bode. M pa t di w sa. M pa nan bode la menm. Jenn nèg sa yo konsa l ye. Men ranje kò w non, oh. Nan bode w nan bode bagay. M pa renmen chwa la non. Pitit, n ap oblije. Oh madanm, madanm, ou blaze patwon madanm. Ou blaze patwon madanm. Ap vin detounen nou la mesye. Wouyy, èske m mete w deyò deja? Yap detounen nou mesye. A chak fwa m pou bay, ti nèg la detounen nou. Wi, gate sa m vle. Nèg soumoun pase dwa genyen non. Oh madanm, ou blaze patwon madanm, e sa k wè tap di vant li gwa madanm non madanm oh madanm oh ou blaze patwon madanm madanm ou blaze patwon madanm sa fè m mal oh ou blaze patwon madanm ou blaze patwon madanm. Mesi oh. Li gate sanm wi, nè boulem li gate sanm. Ah men patron ou byen vini patron men patron ou patron patron byen vini Sak pase sak pase sa wap kriye konsa gason sak pase menm. Ooh patron sim ta diw patron sa m wè nan kay sa patron sak pase madanm ou baw kou? Non pa banm kou non men sam wè patron ou byen vini patron. Woy men marim marim woy marim vini marim vini ale ale marim vini pitit jan nèg sa deside kenbem nan koze lap touyem nan. Ale, ale, ale! Cheri, sa k pase? Sa l ye la? Sa w fè jeran an? Kisa m fè l? Non, gen lè w gon bagay w ap kache la. Sa k pase? Sa m ap kache a? Wi, paske m vin la m wè jeran ap kriye. Ou pa konn bout jeran sa a li menm nan. Non, paske fò ou gon bagay w ap kache la. Epi ou pa fè m konfyans ankò? Men non, e pa sa, paske èske w ba jeran kou? Non, m pa ba l kou non. E sa k pase? Men cheri, di m sa k pase? Kèt, mwen di w pitit, li pa gen anyen, jeran pa gen anyen. Ou pa konnen pou pa kite kòb nan kay sa a, jeran sa a e li toujou fè kòmsi l grangou l ap kriye. Ou pa konn bout li? Men non gen manje la, m gen dwa pa kite kòb men gen manje la. Ou pa konnen se yon visye, lè mwen di w pa gen anyen k pase. Oh w ap fòse mwen, oh sa k pase, sa k pase, sa k pase. M ale tande m kite w avèk jeran w lan. Non cheri kote w prale? Ah non m kite w avèk jeran w lan paske w pa fè m konfyans. Men kote sa m di w la ou gentan fache nan eta sa. M di w konsa m pa fè l anyen, ou la, ou la. Rete avèk jeran w lan tande. Vye rad yo m gen la, si w pa vle boule yo, e wa vann yo. An pou sèl sa m di a la ou gentan fache nan eta sa? Wi, m fache. Ah bon? Byen ok. Gade kote m pre vin pran lanmò. Gade kote m pre vin pran lanmò. Gade kote m pre vin pran lanmò. Nan renmen. Bon, m pa gen pwoblèm ak manzè non. M pral benyen, m pral pot manman plant li paske m pa konprann sa k pase a menm. Ban m al benyen, m al pot manman plant li. Sa k pase la? Tizo? Tizo! Lè di l patwon. Sa k tonbe la? Sa k pase la? M tande yon bagay fè bri anndan la. M te deyò a, men. Non e pandan m nan benn an m bay benyen m tande yon bagay tonbe la. Mwen m te deyò nèt wi men gèlè yo jwe nan jwèt ou patwon. Oh! Aba! E wòlò e! E dechantè pale.